Nan premye jounen. Kòman nou ye mezanmi? Mwen salye nou tout nan lakou a, chacun de nous. Mwen di yon gwo kout ayibobo pou nou tout k ap swiv chanèl Khalifa Simbi. Pa bliye chanèl la li fèt pou nou pase tout konesans. Gen blag, gen vodou, gen mizik, gen funny, gen vlog, gen tout bagay sou chanèl la. M ap envite nou al gade bèl ti videyo sa m pral pataje avèk nou. M p ap pale anpil sou li. Apre nou fin gade l, n a va fè kòmantè pa nou, n a va bay opinyon pa nou. Paske yon kilti yon peyi, se nanm yon peyi. Yon peyi ki pa gen kilti, se yon peyi ki san nanm. Yon peyi ki pa ankadre tèt li nan sa zansèt li mouri kite pou li, se yon peyi ki p ap janm avanse. Yon peyi k ap viv sou kopi, sou sa yo pote ba li sèlman, pa janm pwogrese. Pwodiksyon nasyonal ou, se li ki pi bay travay ak peyizan w yo. Idantite w, se sa ki kreye pou ou a. E m ap toujou di nou sa, chak peyi gen yon egregò. Enben, pa fin gade videyo sa pou pa pataje l, Kiltirèl ki dewoule pandan wikenn nan nan New York, nan New York, kote nou jwenn jounalis Valerio Saint Louis. Nan wikenn ki sot pase a la, CCST, Sant Kiltirèl, Espirityèl e Tradisyonèl, ansanm avèk Vixamar Center, te òganize 3 jou evènman kiltirèl andedan Sant Vixamar la nan Queens, New York, kote ke lakilti peyi nou te blayi nan yon bèl maryaj ekspozisyon penti, pwezi, dans, konferans deba ak bèl spektak kout tanbou mizik rasin. Nan premye jounen evènman kiltirèl sa a, alatèt CCST a, ki se mesye Jean Sorel Francillon, li te pran lapawòl, li te bay yon diskou e l te eksplike objektif òganizasyon l lan ki se. Rantre nan travay fòmasyon espirityèl ak tradisyonèl kominote nou. Apre sa, piblik la te gen chans dekouvri zèv diferan atis pent nan lakou Nouyòk, kouwè Ronald Darbouze, Jean Eddy Beauvoir, Patrick Roy, Dems Grandbois, Elie Lescot ak Michael Prudent. Atis pent skiltè Dens Grandbois te bay piblik la eksplikasyon sou zèv li. Yo ban mwen yon non ki rele Gran Bwa. E non sa a ale avè m anpil, paske m sèvi avèk anpil bwa. Tablo sa a, m pa t mete l nan mi pou m te fè l. Se atè m te mete l. Etranje kou konesè d'art ki te reponn prezan nan evènman sa te epate pa sa yo te wè. Ce travail dans les années 2020 est dans la continuité d'une tradition qui remonte aux Taïnos et particulièrement émouvante. Avoir entendu Grandbois, le sculpteur, parler des bâtons qui représentent des loas, le sens de la peinture, c'est aussi extraordinaire. Epi lè m ap gade, m ap wè Ernst Louisor, so sa fè plezi. M ap gade, nou wè Michael Prudent tou. Misye gen lontan sou teren an. W ap rekonèt li an fonksyon de koulè yo. Misye gen yon melanj wouj, vè ke l fè. Se yon bagay ekstraòdinè. Elie Lescot ke m te konnen kontinye ap travay. Sa fè m plezi. M se yon koleksyonè. M ale, e m achte yo pou m fè pwomosyon pou atis yo. Paske m renmen art. M renmen sa k ap pouse valè ayisyen an. Sanba powèt André Fouad te deklame lapawoli pwezi l. Peyi m s on bèl fanm k ap danse kongo, peyi m se lakou soufrans, peyi m se lakou dereyal, peyi m, peyi m se Ayiti Toma. Atis Prince Getchin te bay yon bèl serenad e l te fè konnen ke li satisfè de premye jounen evènman kiltirèl sa a. Yon bon maten, nan lane 2020, imanite pran yon lòt chimen. Wi, an pati m satisfè de travay la ki fèt la e nou espere gen dòt moun ki pral antreprann dòt aktivite konsa. Chak bagay sa yo pral pèmèt kilti ayisyèn nan pran plis plas nan kominote sa a, nan zòn Nouyòk la. Dezyèm jounen evènman kiltirèl sa a te kòmanse avèk.